Gwa nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte ou ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sakap pase an Haiti kou alekranje, pabliye abone komante laike, pataje videyo apou travay la kapab avanse zami pa ou fouko. Si men mwan ou pakout, nap sonje depi la prezident Jovenel Moïse te la, te gen yon akop politik ki tap siye, malgre tout konferans de pres ki fet. akon pa jom siyen. Prezident Jovenel Moïse mouri, akon pa ka siyen pi red e akon sa, se yo akon ki ta pemet nou soti nan kriz politik sa. Me, sanble se mesye yo ki kriz la ankon, paske yo pa ka jom jwen yon solisyon. Danyen kouk pou touye koukouwa, e bin sekte demokratik la ra l'ekol tou piti nan dosye akon 30 out la. Je nou te kapap dil pa borisite, Ki rapor ki genye ad juif ak samarite? Ki rapor ki genye ant moun kap bwè chèk bongou ak moun kap bwè dlo sikre? Hey, la vi sekte demokratik chanje. Met Andre Michel ale pi louen pou l fè kompran. Li pap siye akor, paske pepl ap avle akor sa. Bon, ki sa ki te di nan akor sa? Sa important pou n konen. Eske yo tap pral jwen yo solisyon vre? Kesyon toujou. Pou ki es akor sa tap bon? Ebi mpral eksplike yo. La vi sa, se gre yon chen liyewi, oui? pa dey el gade, janti povep kreyo la dil. Imanjine yo ou, ou te minis nan peyi yo, ebi ki sa ou vi niye kounya nan yon lot peyi, wap livre manje. E, sou an ti bekan. <güls> mpral eksplike yo histwa sa. Mwen evite yo gale ti ches bau, chita konfotableman, fok wazami e fok pa ou rentre la kayo se yon plezi. Mpral bau, tout tri potay sa yo, nan bon ti mamit. Bonjour, bonsoit tout moun, koumanouye. Encore une autre fois, merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité ou patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonnez. Et merci parce qu'on partage la vidéo, ça fait un plaisir. En pile, en pile. Encore une autre fois, sous Facebook, sous chaîne, là pas hésiter à activer cloche, notification pour là. Pour pas rater aucune vidéo, c'est amis Power, Foucault. Jankanite anonsi ou mèdam matmazèl zè mèsyè, e bie, sekte demokratik la pren distans li ak akot 30 out la ki se yon konferans sitwayen pou soti nan kriz la ki prezize raprochman li ak group sosyete sivil la mache pou la vi. Hm. En tou ka, apen pibliye akot 30 out la konferans sitwayen pou jo yon solisyon kriz la, e bie... komanse gen dezakor ki te prevoa asire yon gouvenans politik, mette en plas yon sistem gouvenmental bisefal ki defini pa konstitisyon 1987 la. E gen la dan l organ kontrol de la transisyon, ki la pou l kontrol le pouvoa ekzekitif la, ou kwa seze, yon konsey nasyonal de transisyon pou fechwa prezident, transisyon, hmm. me sekte demokratik la, yon reprezentant ta dou esiyen, Nan konsey nasyonal tranzisyon, sa ka pase kon sa. Koun ya la, pot pa ou al sekte demokratik la ki se met adre michel, li reagi kel pat patisipe nan elaborasyon akotret out la. Yon konferans se sitwayen pou jwen solisyon akriz nou ye jounen jodi ya. Met andre kontinye pou l di, se yon malsen pou nou monsyone nan sekte demokratik popilya nan dokumen sa. A. Kompotman sa agrave kriz la, pep la rejte dokiman. Se bagay sa k fe mal, koman pep rejte dokiman? <laughs> ki rapor ki genye at moun kabwe bo chek bongo at moun kabwe lo sikre. Metotre Michel pare tisou nou an konpawè sa. Nous ne voulons pas comprendre pas ça. Pas de rapport, oh, je fais que ça marie. Nous dans le chita entre nous, souffle, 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 fais le mauvais sans fais le disal, pas de hein? Est-ce que nous sommes des déclaration ça Todo, nous sommes avec Nous ne pas oublier des parties comme ça. Chaque jour, il faut que nous repassions pour mettre des michels, songe qui salte les dix. En La République est surtout au regard de la résolution du pouvoir judiciaire haïtien. Ce sont des vacabons qui ont fait des ordres. Son petit malandrin qui a fait des ordres et n'importe qui a fait un soufflet dans le joli. prend ma parole là. Et c'est l'avocat qui parle avec conviction. C'est comme son petit vacabon qui vole un bagaille et qui a fait un calop dans djolle. Monsieur le Président. Oui, Monsieur le Président. Son petit vacabon qui a fait des ordres. Et ça dérangeait en pile. Les Le Mouémoun dans la police, Léon Charles a arrêté les gens a fè represyon pou fè Jovenel Moïse plèzi. Se kom si mkado ou, e mwenèk sa ou pa komprè nou rol yo, an prensip, se lè an chal, se paton mal propte, mwenèk dispòs a arète Jovenel Moïse, a midi an. Ne pot chèf la polis, ki gen nen an figul, ki kon sa sa vle di l'état de droit, ki kon koman l'état fonksyonè, ki kon sa sa vle di la justis, ne pot chèf la polis, ki gon minimum, à midi, jeudi, à la 7 février 2021, il t'a foutu, maintenant encore l'aide Jovenel Moïse, il t'a foutu arrêter fout de lui foutre de côté. Au lieu de faire ça, pour passer très règles dans l'histoire, pour commettre une action historique, il préférait à mon, volonté moune, volontifa cabouna guan, à l'arreté ju, jure, ma mon. moune. Jovenel Moïse, aujourd'hui, cesse d'être chef d'État. Au regard de la constitution, des lois de la République. Et cet état de fait est constaté par le pouvoir judiciaire. Et bonjour être là. Voilà pourquoi, au niveau de l'opposition, nous sommes capables de dire consultation à fait et dans un avenir pas trop lointain, le nom de la personne qui remplacera Jovenel Moïse comme président provisoire sera connu dans un avenir pas trop lointain. Parce que pour nous, pour l'opposition, pour le peuple haïtien, pour le secteur démocratique et populaire qui a toujours combattu ce pouvoir, Jovenel Moïse Jodia, son petit vagabond, son petit malandré qui a fait des jeunes dans le pays, il cesse d'être président de la République et cet état de fait a été constaté par le pouvoir judiciaire. Dans sa résolution portant la date du 6 février 2021, le secteur démocratique et populaire condamne l'arrestation d'un ensemble de citoyens, notamment le juge Yvickel da juge à la Cour de cassation. Nous condamnons l'arrestation de Madame Gauthier. Nous condamnons l'arrestation de la commissaire et de l'inspectrice de police Marie-Louise Gauthier. tout comme nous condamnons l'arrestation du docteur Antoinette Gauthier. Nous condamnons l'arrestation de l'agronome Loulou Buto. Dit Louis Buto. Ce n'est pas normal. Le... Voilà pourquoi nous disons. Population, nous continuons la bataille. Continuons à occuper la rue dans tout le pays. Continuons à occuper béton. Hein. Et moi, je le dis encore. Quand on est face à un chef d'état qui a choisi... de violer la Constitution. Et quand il y a un mandat fini, il décide de rester sous pouvoir. Le pas président, encore, son petit vacabond, son petit n'importe où, a foutre on dans le Et à partir de ce moment, la population a gagné droit de mettre des barricades dans la rue. Ou bien droit de couper route. Ou bien droit de faire manifestation spontanée. Il s'agit de défendre l'état de droit. Il s'agit de défendre la Constitution. Nous demandons à la population au peuple haïtien, dans toutes ses composantes, la. La. De. de continuer à occuper le béton pour faire respecter la constitution. Continuer Kembe Larouia. Kounia la, na pas dit bataille pour peuple Ou est tout ce scandale a fait pour dossier transition Depuis les Ariel films, elle n'a pas <laughs> le cristal là. Depuis les PM Ariel films, elle n'a pas le cristal là. sentendez le papa a nous encore. Qui rapport a gagne il entre les gens qui ont boit un chèque et les gens qui ont boit un secret Qui rapport a gagne il entre les gens qui ont monté la camionnette dans la manifestation à pied avec les gens qui ont roulé BMW C'est faire respect, nous. Qui rapport a gagne il entre les gens qui ont acheté Si maman dit avec les gens qui ont des contenus, c'est deux choses différentes. Nous ne pouvons pas jouer joie maintenant.

le peuple n'a pas voulu comme ça. Et nous connaissons depuis M. André-Michel parler, mais c'est le peuple qui parle, frères et sœurs. Nous ne connaissons pas se faire bouche, M. Long. La le peuple a rejeté ok point bas. En tout cas, mais... Haïti, la République des coquins. Mm. Les continuer pour le faire comprendre, pour l'histoire avec la vérité, dernière discussion, secteur démocratique populaire à la commission société civile, là, passé depuis un mois. Renkont ki te ge pou fèt dimanche 29 la pat fèt, sekte demokratik la pap sinye okin dokiman. Sekte demokratik la apre te ouve apè e ya, koz akonsa pa prezante ofisyeleman akpiblik la. Te ge yon ki kon reprezante ofisyeleman akpiblik, anje ou, ala pep ge moun do mesye. Hm, anfen. Yon lot bo, mète André Michel fè konè yè Dimanche lan, lè itè gen yon frutyez renkont ansanm avèk groupe machè pou la via sou kriz politik la. Sèkte demokratik populè a ap kontinye batay pou yon akor inklusif ki base sou revendikasyon pep haisyen. Mète André Michel, lè se lèksyon, ok? Eh, non, lè se lèksyon, lè sa pep batay. Nou ba ka fè, nou ba ka fè yon bagay kon sa mizan, mi sa pa fè sens. Mwen chè, bwati ba yon apèt, de bwati chè, kou pa se msè di se dijesyon ap fè la. Ha <laughs> ah, ha, yon la gen yon iti mwaten, yon la rimes yon bo diyab. Oh, men chè, prizonye politik, kadan ki san don ben, yon pa ple de pou nou ankon, non? <laughs> na gyo jen se kou yi, ha ha, na gyo jen konten de wii. Nèk yon jen kom, nèk yon jen masjen wè wi? Fak yon ap wak moun ki nan briso avèk moun ki nan konfor nou <laughs> Ay papa, kwa di no? eh yon mè zèdre michel Ou wala fè nou zan mèt la, nou E bi mèdame, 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 mèdame Bon kote mèt, jèdè yon jen ki, ki fè pati de masjen pou la vi Enkourajè tout akte politik yo Ak sosyete sivil la pou yo jwen yon akò pou soti nan kriz la elle soulignait sérénité sérieux, inclusion avec patriotisme qui doit être boussole nous et non yon y des qui taient sous mes yeux. Bon, bon, bagaye, non bagaille, messieurs. Franchement, mesdames, mademoiselles et messieurs, m'rivez nos niveaux. Je que messieurs crise-là. Oui, mais c'est au crise-là parce que ça a dit pour l'autre la genou en Ça a dit pour l'autre la jeune solution. À la fin, qui solution a cherché Qui ça nous besoin solution en point, non, c'est entrer dans le palais national. C'est ça que solution crise, là. Pour monsieur, aujourd'hui, une solution, c'est dans le palais national pour y entrer. comme <laughs> en si nous voulions. C'est dans le palais pour y entrer. En tout cas, comme étant donné, Ariel commence à gérer ça, je souhaitais qu'Ariel finisse de gérer les choses. Donc, c'est crise, ça. pas, qu'on est qui, qui finit à crise, il n'y a pas de crise. Il n'y a pas de crise encore. Yo pa nan dosye kris, eske nou wè ou nan kris? Non, ou pa aki desisyon. Apre, ou pa nan sinyakon, hein? Yo pa nan chita, souf nan soufa, bay konferans de pres. La vi ou chanje, hein? Pou ki sa nap chenche ou pa mimoun sa, yo? Ki rapon? Non, pa fe sa, dok. Fok nou jwen yon solisyon. Monsye nou pa ka kite batay la kon sa.

pou ap mache livre manje nan yon lot peyi mba kache djou, bagan la pa fasil nou. Mem jan povep kriol la di, la vi sa se gren chen, se pa deyel gade. E bin, yon ansyen minis komunikasyon afgan ap fet job livre manje sou bekan an almay. Ansyen minis komunikasyon ki se sayed, sadad, sou gouvenman nan peyi afganistan, touvel an almay aktiyelman kote la fet job livre. koursye a velo. Nan pote manje ale. Ansi yon wou founksyone sa, trouvel nan vil, le yibzig, li te patsi kite Afganistan an december 2020 pou la ale chache la vi miyo. Men, freze se eksplike, miyo minis kite pe il, li pou ale chache la vi miyo. Se kwa l'istwa? Konse ne a deklare, tout moun an Afganistan te kritike l paske l tal fe yon travay kon sa padan l te kite job minis nan peyil. Aksyelman, li gen yon 49 lani. Li te kite gouvenman Afgan nan l ane 2018 pou te dezakol te gen ak kek moun nan nivou la prezidans selon sa l eksplike avek ajans la. Sayed Sadahad li diplome nan informatik ak telekomunikasyon, li fe konen li installel an Almay pou lge yon aveni ekonomik meye ak yon gran wol nan sekter komunikasyon ak informasyon nan peyi Almay. Dir ansyen dirijan Afgan ge chans li te getan kite Afganistan, yon peyi taliban yo pran depi dimanche 15 jye ki sot pase ala. Ki nan yon problem, tet chaje kote peyi oksidanto yo ap rapatriye moun payo ak kerk Afgan ki tap travay pou yo. Nou konen sityasyon. Plizye amilye Afgan toujou masse devan ayeropor Kagoula nan lespo yo ap jwen yon avyon pou pati kite peyi ya ki kontrole pa Taliban ve tan yo te fin chase yo sou teritoar. Semen pase ya, de eksplosyon fet, nan rentre ayopo kagou la ki la koz 13 soldat Amerike mouri ak yon santen blese 50 san lot sivil ki trouve yo nan ayopo wa mouri. Donk, li menm chas pou li, li tege ton lag epil avan. pita t'es tapitrice donc j'en situation en un moment là dans pays afghanistan c'est parti causer cause petit bagaille triste bagaille grave bagaille led. mon a mouri mon a choix pour sauver qui tes pays donc donc nous capable ou gens mon cap peter courir qui tes pays à cause gens <laughs> C'est bombe qui va exploser, c'est parti causer pitié. Et puis par rapport ici, si tout mon équipe empêche le mêmes empêcher pays à marcher, créer propre gang, gagnants, bail problème problèmes, empêcher population vivre dans la paix. Donc les gens, ça n'a décide, de faire Parce que c'est eux qui créé gang, c'est eux qui cherchent cherché les c'est eux qui ont pour péter. Donc c'est ce ce qui ont décidé de faire ensemble. C'est pour l'autre pays, c'est pour l'autre groupe qui vient. venu Mè Me, se mèm nou mèm nou kap manje lòt. Bon, imanje nou depi le prezidentè la. Bon, oposisyon sa pa dwe sou moun akon nou prezidentè. <laughs> Adjè! Politik nan pe yon, ta suppose refè sa net nan mouman, oui? wè. Moun yon te la depi le prezidentè la, yo tap tchouay pou jwen yon akon. Yo tap tchouay pou yo jwen yon solisyon akriz. Mè koun yon nan kriz, pi red. Padon yon ekip abwè chèk yo, lòt yo mèm ou. qui ont gonflé ou presque éclaté parce que n'ont pas eu pa un chèque bon <laughs> Ah, Regardons le pays, messieurs. Donc, en ce sens, nous sommes capables de comprendre nous pas eu aucun lit-nap ménèvré. C'est grand goût, nous, grand goût. Et nous sommes capables, depuis bien longtemps, Votre nous faire jambler. Dans toute manifestation, haïtien toujours grand goût. Nous ne pa jamais pas de manifester pour des qui sont utile pays. Combien de fois on a manifesté pour que nous dit nous exige l'État au moins nan chak komyun fwa gongran l'opital, koumyen fwa nan lmanifeste pou ndi fwa magazin l'état tourné comme de fois n'a manifesté nous dit faut que nous notre faut ça retourner encore parce que immédiatement là des milliers nous n'est capable à le travail nous pas jamais manifester pour ça mais n'a toujours le manifester pour dire nous grand goût mais qui ça qui peut nous manger est-ce que l'état lui-même qu'a pour manger à longer ba nous mais la nous comme ça nous pas le travail non ça pas fait c'est travail pour le travail pour joindre l'argent pour capable manger mais si nous décidons nous pas pas le travail nous voulons manger nous voulons belle nous voulait toute bagaille puis nous chita la critiquer l'état donc dernièrement m'a regardé un groupe j'ai une garçon qui chita est levé depuis 6h du matin pour 9h après-midi je yo pas dormir je Domino il parlait tellement yo parlait yo toujours parler monde qui puis bien passer au mal nous chita là, nous ne pouvons pas faire business, même anti entreprise, nous ne pouvons pas mettre la tête ensemble pour nous faire. Malheureusement, nous ne pouvons pas faire capacité. Parce que immédiatement nous dépensons 5 goud. Nous te collecte, nous collectons, nous faisons 5 goud là, nous dépensons pour nous rentrer. Eh bien, même entre nous encore, nous y mettre pour, pour l'autre pour nous, tout yel, pour nous prendre toutes 5 gouttes là pour nous, pour nous faire le lobby. Et ça, grave, oui, pour, eh? pour la Jaspora fait la ville, ça fait ce travail. Voyez la janvier nous qui peut faire toute la famille. Donc, en tout cas, <laughs> Les choses sont Mesdames, mademoiselles et messieurs, est-ce que ça arrive déjà Si ça arrive déjà, dis-moi, est-ce que ça arrive déjà Ça pas hein, peut pas arriver pour que les gens Ça peut arriver pour y mènent au restaurant où belle manger. puis Ça peut passer dans la tête ou dans ah, le monde. Monsieur, vous avez fait un bon travail. Vous avez fait bon travail, frères et sœurs. Bon, nos choses. Ou ka rive nou restoran epi yo prezento yon menü. Menü a telman ge bagay serye la dan. Menü a telman ge bagay ki ekstra ordine la dan. Bou chou ap koured lo men. Epa sak nan mayou. Sak nan mayou son diri avek pou a Frans. <laughs> son diri ak pou a Frans epi ki gen tan popou a la dan. Oh my gosh. Popou a sa gonjol lous. <laughs> Moun mè eksplike nou freze se. pendant qu'on a un jardin puis on a le cahier pour la France mais où qu'on est souvent et son gros jardin pour la France qu'on a fait puis on a le cahier pour la France pour faire sac pour la France pour aller vendre grande quantité qu'après des sèche pour faire plein grande quantité ou à pour aller vendre et puis machin à passé. pou yo achete pou a Frans. Se pou ap keyi pou a Frans, pou a Frans byen donen, piye pou a Frans monte mero te, ou konjou pase moun an borg, ou alon gra pou a Frans, pou a Frans lan byen rek. Santande ya padan ou nan jade ya, me souvan, kote jade pou a Frans ye, toujou gen jade zon yon. Ou alè pou a Frans lan frech, lo fèk sot keyi pou a Frans lan, li gonti gout dous, ou man men bezon pi le pis freze se, baka y sa telman bon. Mwa ! Ara telman goup. Ou nan restoran, wisey ak sa wap refleji. Ba, isa arive msèk fwa dejan. Ha <laughs> ha! Koun yala, lop pral prepare ti po a fransan. Sofè, ou kale po a fransan. Ou pa mèm gèta pou mèt po a fransan chode paske po a fransan frech frezise. Hmm. Ou pa sè nan jade zonyon. Ansofè, ou koupe de to a tèt zonyon epou mètè l'huilou sotan deya. Ou flam do nou fòm bon se mè vè la e babiti nou. Ou mètè ti l'huilou la chò Tout tous nos jardins encore toi pour est iboua française et puis leur font mettre des siluets là chauds sauf tout gentil tain tippi man ah et toutes jardins au tout même côté parce que vous plantez toutes toutes ces baies ça honnête sauf là qui pargue qu'on y a là où fruits têtes zon yo où font bouquet garni où mettez garder non tain si Fessi, si maré ensemble et puis sort en ou, ou al piment ou racher piment douce ou prend piment piqué si ou jouez quelques petite tête girofle ou piquer là-dedans et puis l'affine frite des oignons ça fait ou prend poa ou mettez l'op caler pour ça ça même dans le poids français. poa bon grain tout toute bagaille bon, net c'est ça l'affine mettez poa france français, frit à tout po ou retire chemisette qui soulie à nous comprene et puis ou couvrir chodia. Ou Poua Franslan byen fande pou l petè, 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 petè nan chou diyen. Apre sa, so, metè ti glou. Bon, mpa koun ki sak pase nan Poua Franslan, sanble l gongres la dan ki, ki pral antren nan djur ya. Ay, o la vache, mwen koure glou vre zezè. Mon diè, o zezè. Hey, la vi peyizan. Se wolo lo yi wè. La, se tout vitamine ou net, se tout vitamine net ou jen nan bagay la. Souman jen naturel wap fe la, wifre, se se. E pi lo fin mette dlo ou la, vet si pakete ou mette, ou mette si piment tout bagay pou kouvri chodia. Depi le chodia bou, se diria koman se frapo, pou kome diria, no? Le kon fin mette diria nan pou a Frans binye vet sa ak tout pop. E pi koun ya la, ledi ou ya pral, seche, son plezi pou a tout po a frans lan kae an ledi, montan le postan ledi ou ya. E pou pasan ba la kwa ou koupon, tet banan, vap. E pi ou pasen dlo nan tet fey banan nan, e pou tou fey di ou ya ou chav yon asyet sou li, se nan manouye. Ou pa nan zu zu tout, ti li tu, tu chache kouve ti chouze, se nan, se ou po a wap ke, yi son manje, so ve si te wap fe. Sot an de a fe se se, pi apon titan ou rale bo adi fe yo. E le ou fe manje sa, sot manje ap frapo, la fi me ap entre nan je yo, ne ap kouid lo, baka se do katastrofe net. Koun ya la, le diuri sa fin bon, so fe. Asyep ki te tou fe manje ya, avek fey ban nan nan, ou konj nou pase ki e an le diuri ya ou ramase tout diuri ya po, ou mette la dan. E pou sere loun kote. Hey! Freze se bien eme! Se tende m tende, fom bral kayou, kan, wè samdou la, apren, ti glokulot, pou chame gason. Bay e konsa bay existon, ti diri konsa bay e onen, mba kache dou. Tout bagay, sou kontrol. On ti diri bien, fre konsa, on ti bay e 100% naturel. Ha ha ha! Se ba juret non, freze se. Koun ya la, lop pralman jè diri sa, Ou pren an le pou ple gres, nan mi tan pou bin kwit, an ba pou raten, se pa jwet. Ou alop chan mounet. Ha, e eh, sak fwa wè lontifan moun, bayga somen. Ha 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 ha! Ou kwen m kalage sekwè sa prezese? Se pou rezo sa, lor lontifan m sot nan moun, ma dem pre prekonsyon, atensyon. Gè de bagay ki telman semp, nan, nan segonde konsa, ou kapè di maryo. Paske, bon m di nou bagay. Wè nou fèm detou fèm chodiè, promyè manje lè retire ya, se pou garçon lè retire lè, ah, nek sa pap ka al manje lòt kote nou. Non? <laughs> Ou pat kon sa nou. Bon, sou wè lè fin retire promyè manje ya, apre sa lè retou fè chodiè ankon, lè lè bay bebi goutè. Ha, ah, ah, ha, ha, nek lè apè di deja fèm, ke ba ekit telman simp, ke <laughs> ba ekit telman natyrel, bon, sou kwa mantye se, wè, wè. Ha, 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 ha. Veillez quand na à manger parce que c'est quand on tête chaudière ou bon manger qu'il faut manger là. Hey, Veillez manger parce que so si côté, ils faire manger. Si manger, bien, bon, bien préparé, très naturel, et puis premier tête manger non, mais le toujours envie manger. C'est pas pour son que qui toujours en bâtonnel, machin, a tout fait, il y a pour a plat. Eh ben, se pa machan nan nou ke fel eh ben, Se nan manje premier plakay machan nan Sontan deyo katou plakay sa machan nan Tadi ke yon gen madan mwen mou lakay Wapre gle gozi po Donk le kofin det ou fe djuri sa freze Se jan mte di nou Ou pran an le djuri Ou metel nan fey ban nan Ou pa al metel nan ze, non Fey ban nan nan Fey ban nan nan gon gram <laughs> Fey ban nan nan gon gram la dan Se mati koze piti Pasel gon ti gloswe Lo metepwa la dan Entre la dan Mnyam, mm, mnyam, ha ha, kade pou moun bou chwa kouid lo, ha ha, kou nyala, lo metel on koto serel paske, yo pral dou manje tout pou an a manje, ha ha, lop moun ki nan chade yon san mavo, pou metel diwi sa, on koto serel a pa, lo fin separe manje, ha, epi kou nyala, wal pou ti gate, ma de moun che pa do ti gate sa binye sek, li pa boule. Il est bien sec et pour gratter, ou y a des choses qu'il fait crête, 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 crête. Et pour mélanger là avec d'autres choses, c'est ça, fraiser, ou Le chiton côté, c'est coupe coupe pour manger. Aïe, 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 ce pas pour ça raison ont regardé ça, mais gratter, hein. C'est tout pour n'être dans le Donc, en ce sens, les qu'on finit de manger du riz, ça, ou juste descendre, puis, bah, dans un jardin, ou racheter quatre carottes, ou grager carottes, là, Le fonjou karot ou bwe, mba kache dou, karot la, m, karot la gou, karot la en fom, karot la naturel vreze se. Mwen pi li sik ou pa met la de, paske karot peyi vreman vreman douz. Ay, prodwi lakay, se gro koze, mchonje lakay vreze se, ay, ay, ay. Mba kache di ou, lor fin manjou manjou, manjou konsa, ha, ah, tante de wap tante mounan emi ou, paske manjou naturel, he? ou prends bon vitamine, deux, mange papa ses et ou toujours en forme, ou ap toujours des forces, ou ap toujours capable, bien camper. Eh, si comme monde qui mange, comme ça, pas hésiter, contacter moi Merci parce qu'on t'a suivi avec attention, et merci pour fidélité ou patience patient sous. Moi, ma p'quitte vous manger, parce que c'est lui-même celles qui est capable de protéger au la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, non pas M. foucaux. Abonnez, like, partagez. Qu'était alléger en bas, Au revoir. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra papa modji. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.